kamera e ou ka aktive li, silvouplè, aktive kamera w. M ap pale avèk Manus Fleury, Similien e Bellevue. Merci beaucoup, Manus. Merci beaucoup, Similien. Bellevue, m pa konn si w gen kamera, m wè Bellevue pa gen mikwofòn. So, nou la, nou angaje nou. Merci beaucoup. Se avèk tout yon plezi ke m remèsye nou. M pa remèsye nou pou rien d'autre ke nou ban m opòtinite pou m fè yon bagay ke m renmen fè, yon bagay ke m vle fè. E tou dabò, m dwe di nou ke konvèsasyon n ap fè a, m rele l konvèsasyon paske li dwe yon konvèsasyon. Se pa yon lekti, byen ke a laj mwen, gen bagay ke m ka konnen, ke nou poko konnen, menm jan a laj ou, gen bagay ke w konnen, ke m p ap janm konnen. Alò, se pataje n ap pataje, se pa yon bagay ke m konnen ke w pa konnen ke m ap vin aprann ou, byen ke w ka poko tande l deja. So, nan sans sa, m vle ke nou kreye yon anviwònman kote w ap fè entèraksyon avè m pou ka tire de konvèsasyon an sa ke ou menm ou bezwen. Odela de sa ke mwen menm mwen pote. So, nan sans sa, Ronald di m, èske m ka fè yon konvèsasyon sou kilti antrepriz e biznis Ozetazini e kisa k gen nan kilti biznis e antrepriz Ozetazini ke nou ka swa adopte oubyen aprann yon leson kèlkonk de sa. So, nan sans sa, m di Ronald, kilti yon biznis, kilti yon antrepriz, kilti yon òganizasyon, kilti yon peyi, se pa yon bagay ki la de pwòp tèt pa l. Se yon bagay ki kreye pa rapò a sa mèt antrepriz la kreye e kiyès mèt antrepriz la ye. So, nan sans sa, avan ke m antre danble nan sijè a, m ta renmen tande omwen 3 moun di mwen kisa w espere tire de konvèsasyon ke n ap fè aswè a. Manus, m ta renmen kòmanse avè w. Manus, ou pa tande mwen? Sanble mikwofòn ou an pa aktive. Ok, petèt ke Manus pa tande nou byen. Similien, èske w tande m? Ban m yon pous konsa si w tande m. Anfòm. Kisa w espere, kisa w vle tire de konvèsasyon nou aswè a? Sa mwen espere se aprann plis de estrateji ki anplwaye ki fè ke anpil startup Ozetazini reyisi. E byen ke nou konnen reyalite yo diferan, men m panse ke m kapab aprann bagay ki ka posib pou m adapte a reyalite isit lan ki kapab ede m. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou, Similien. Mèsi dèske w angaje w patisipe nan konvèsasyon avè m. Mesye Henry Dorléans, èske gen de twa moun nan AFPEC la ki vle di kisa yo vle tire de konvèsasyon aswè a? Anèl, wi. Anèl, ale. On fi, on gason. Ok, bonsoir. Bonswa, bonswa. Mwen salye w, Mesye Sorel. E mwen se Frednel Victor, mwen se yon etidyan nan AFPEC, nan pwogram MEA, ki se Management et Entrepreneuriat Appliqué. Mwen kontan pou m la aswè a pou m patisipe nan lansman Bèl AFPEC. E kisa ke mwen ta tire de konvèsasyon ke nou pral genyen aswè a? Se kòman ke nou kapab modele sou e kòman ke Ameriken, imaj ke yo genyen de biznis, kòman ke nou kapab modele sou yo menm pou nou ka enjekte ideyoloji ke yo genyen an Ayiti. Se sa ke m ta espere. Ok, mèsi, mèsi. Yon lòt ankò. Bonswa, Mesye Ketan. Bonswa tout moun ki ap swiv nou yo. Mwen menm sa ke m ta renmen tire se konnen atravè ke sa ou pral aprann nou aswè a pou n kapab wè diferant fay ke nou genyen nou menm pou nou ka pote koreksyon. Paske m panse ke nou gen yon pakèt fay, donk si ou menm ou montre nou jan ke sa ye Ozetazini, petèt ke menm, byen ke se pa menm reyalite a vrèman, men m panse de sa yo nou ka tire de leson pou n konn kòman pou nou menm pou nou aji fas avèk anviwònman pa nou, pou n ka pote de solisyon pou n kapab vize mye. Mèsi. Ok, merci beaucoup. Mèsi, mèsi, mèsi. Gen de, twa moun ki fèk antre, gen Caleb, Mèt Zali, epi Michael Dorléan. Silvouplè, si l posib, aktive kamera ou pou mwen ka wè w. Ok, dakò. So, Ronald, m ap pataje prezantasyon an kounye a. So, jan m ap fè prezantasyon an, jan m di nou, n ap fè l tankou yon konvèsasyon. Nenpòt lè w vle entèwonp mwen, entèwonp mwen. Premye bagay pou m di w, dezyèm moun ki te pale nan AFPEC la di ou ta renmen wè ki kalite fay ke w genyen pou w ka korije yo, pou w ka mye ekipe pou jere antrepriz ou. M ap pwopoze nou ke nan pwen youn nan nou ki gen okenn fay. Ka gen bagay ke nou poko pratike, men youn nan bagay ke m kwè vrèman vre, se ke nan pwen moun ki gen fay. E ou ka pa dakò avè m kounye a. Ou pa bezwen dakò avè m. Men m ap mande w pou konsidere konsepsyon sa a. Pou konsidere ke wi, gen jan ke yon moun oubyen yon lòt peyi ka jere antrepriz yo, e gen lòt jan ke yon lòt peyi ka jere antrepriz, e gen leson ke n ka aprann youn de lòt. Men sa pa vle di ke youn pi bon pase lòt. Paske gen anpil antreprenè m konn an Ayiti ki vrèman kanpe danble, k ap fè travay yo, k ap jere antrepriz yo. Nou ka pran egzanp sou mesye Henry Dorléans. Nou ka pran egzanp sou plizyè lòt. So, premye bagay ke m vle pwopoze nou, se ke nou pa gen fay. Ka gen kèk bagay nou pa konnen, men nou pral dekouvri yo. Jan ke Ronald te mande m pou m fè konvèsasyon an, Ronald di, bon, ant kilti Ozetazini e kilti an Ayiti, kisa k diferan petèt e kijan ke n ka aprann de sa ki genyen Ozetazini pou nou kore antrepriz ayisyen? M di a, Ronald, sa w mande m fè a, m p ap ka fè l non, paske mwen, m ap apwoche sijè a yon lòt jan. Paske m pa kwè vrèman vre ke gen bagay ke moun Ozetazini fè pi byen ke nou. Byen ke l ka parèt konsa. Men kijan ke mwen menm m apwoche l. Lè w ouvè yon antrepriz, lè w mete yon antrepriz sou pye pou kreye li kòm yon biznis ki mache byen e ki dirab, m ap pwopoze nou 12 agreman ke nou gen pou n fè youn ak lòt e ke w gen pou fè avèk pwòp tèt pa w pou kreye yon biznis ki mache, ki efikas e ki dirab. E premye bagay, byen ke w wè slide sa yo an angle, m ap pale kreyòl avè nou. Si w vle entèwonp mwen pou poze kesyon, pa gen pwoblèm. Ronald, w a gade nan patisipan yo, si gen ladan ki leve men yo, paske m pa ka wè yo, pou entèwonp mwen, pou nou ka fè konvèsasyon an. Premye bagay ke w ka etabli, m ap di nou si ou pratike E si ou fè vrèman vre 12 agreman sa yo, w ap ka kreye yon biznis ki mache. Sa l vle di lè yon biznis mache? Alò, pran sa pou pwòp tèt pa w kounye a pou mete sou pye pou di, si biznis mwen mache, men ki evidans ke m ap genyen pou m ka di tout moun, pou tout lòt moun ka di san ke m pa konvenk yo ke biznis mwen, ke antrepriz mwen ap mache. Yon antrepriz ki mache, se antrepriz ki opere de yon fason ke ou ka fè le mwen defò pou pwodui tout rezilta ke w vle pwodui, e menm yon maksimòm de rezilta. Sa se youn. Lè yon biznis mache byen, biznis sa gen yon ajilite ki pèmèt li ka ale de yon estrateji a yon lòt, de yon seri de taktik a yon lòt, de yon seri de règleman e pwosesis e sistèm e estrikti san ke biznis lan pa kanpe, san ke pwogrè ke biznis lan vle fè kab fèt toutotan ke moun ki fè pati antrepriz la, ekip la, pataje menm misyon e menm vizyon. M ap fè yon ti poze la pou m di nou, pran sa konsa. Afè pataje menm misyon e menm vizyon an, si w gen yon antrepriz kote ou menm kòm pwopriyetè oubyen ou menm kòm anplwaye, ou menm avèk moun ki nan ekip ou pa pataje menm vizyon e menm misyon, antrepriz sa p ap mache. Twazyèm pwen, antrepriz ke w kreye a, pou li mache byen e pou l dirab, li dwe yon sous de vi pou tout moun k ap travay ladan l. Sa vle di tout moun k ap travay nan antrepriz la gen satisfaksyon, e non sèlman yo jwenn satisfaksyon, men yo jwenn pwòp kontantman yo anndan antrepriz la. Lè w wè yo leve pou y al nan travay, se pa yon pwoblèm pou yo. Sa a se yon antrepriz ki mache. Lè yon antrepriz mache byen, gen yon seri de karakteristik ki trè enpòtan. Premyèman, antrepriz sa a gen yon vizyon e yon misyon ki trè klè. Non sèlman misyon e vizyon an klè, men tout moun ki angaje yo pou kreye antrepriz la, pou jere antrepriz la, pataje menm vizyon e menm misyon. Sa vle di, si m poze yon manm ekip yon kesyon, m di ki vizyon antrepriz sa? E si m poze yon lòt manm nan ekip la menm kesyon an, repons ke m ap jwenn nan e nivo de angajman ke m ap santi pa rapò a jan ke moun nan pale, m gen pou m dekouvri ke non sèlman ke yo konnen vizyon an e yo konnen misyon an, men se pa repete y ap repete l tankou jako. Se di y ap di misyon an, se di y ap di vizyon an, kòmsi se yo menm menm ki te kreye l. E nan sans sa, si w vle gade kilti yon òganizasyon, kilti yon antrepriz ki mache byen, e rezon k fè m p ap konpare antrepriz ann Ayiti oubyen antrepriz Ozetazini oubyen antrepriz an Frans ou o Kanada, sa w wè m di la, li pou tout antrepriz nenpòt kote yo ye. Si moun ki nan antrepriz yo pa idantifye tèt yo e konstitye tèt yo kòm vizyon e misyon antrepriz la, antrepriz sa p ap ka mache byen. L ap mache wi, men l p ap mache pou lontan. E chak moun nan antrepriz la dwe konsidere tèt yo kòm se yo menm ki 100 pou 100 responsab pou tou sa ki genyen nan antrepriz la. Lè antrepriz la mache konsa, ou ka wè ke le mwen defò ke tout moun ki nan biznis lan ka pwodui yon seri de rezilta ke anpil lòt antrepriz pwodui, men yo gen pou yo travay plis oubyen yo gen pou yo travay pi di. So, sa vle di yon antrepriz ki mache byen pa gaspiye ni resous li, li pa gaspiye ni tan moun ki nan ekip yo, li pa gaspiye ni lajan ke l genyen, anyen pa gaspiye. Sa, 1, 2. 1, antrepriz la mache. 2, antrepriz la mache byen. E antrepriz la dirab. Lè yon antrepriz dirab, òganizasyon an striktire nan yon fason ke moun ki posede, moun ki mèt pwopriyetè antrepriz la, ou pa menm ka distenge ant moun sa e anplwaye yo. Si se de patnè k ap travay, ou pa ka distenge ant youn e lòt. Yo konnen tèt yo kòm vizyon e misyon antrepriz la. So sa vle di ou menm, menm si w ap travay pou kont ou nan antrepriz, ou pa konsidere tèt ou kòm entèl, ou konsidere tèt ou kòm vizyon e misyon antrepriz la. E ou fè agreman avèk tout moun ki angaje, ke se bank k ap prete w kòb, ke se moun k ap vann ou resous ke ou bezwen, ou fè angajman avè yo pou yo mande w kont randi. E ou dakò pou yo fè sa. E lè yo mande w kont randi, ou bay kont randi a vrèman vre, san ke w pa fwase. E moun ki andeyò antrepriz la pa konnen w pa non w. Gon seri de biznis ki monte oubyen yon seri de òganizasyon ki monte, se non yon moun ke w tande y ap site tout tan. O, sa se biznis entèl la wi. Oubyen biznis la ka menm pa vin gen non menm, yo di, bon, m pral ka entèl. Lè w wè w gen yon antrepriz k ap mache, k ap mache byen, ki dirab, moun andeyò de antrepriz la konnen antrepriz la pa rapò vizyon li e misyon li, pa pa rapò a moun ki ladan l yo. Antrepriz sa a, li pa baze sou pèsonn. Li baze sou entegrite òganizasyon an. Li baze sou vizyon òganizasyon an ki enspire moun ki ladan l yo. Li baze sou misyon òganizasyon an ki bay moun sa yo tout kouraj e tout vigè ke yo bezwen pou yo travay chak jou. E non sèlman sa, yon antrepriz ki dirab sipoze kòm yon dojo pou lidè. Sa vle di, moun ki fèk antre a, lè l antre, tout moun ki la deja yo konnen ke yo la pou yo antrene moun sa, pou moun sa vin ranplase yo yon lè. Non, men sa ki gen nan ajan doub la. Ajan doub la. Gon moun k ap pale la ki pa sou mute wi. Se yon kesyon n ap poze. So, nan sans sa, pa gen pèsonn nan antrepriz la ki endispansab. Tout moun ki nan antrepriz la valab e gen valè. So, si w ap konpare antrepriz pa w la avèk nenpòt antrepriz, nenpòt kote, gen 3 aspè sa yo pou w regade. Èske antrepriz la mache? Èske l mache byen? Èske li dirab? E sa m ap pwopoze nou kounye a, avan ke m ale, se ke pou antrepriz mache byen, pou l mache, pou li dirab, gen 12 agreman ke w dwe fè. So, avan ke n antre nan 12 agreman yo, m ap fè yon ti pòz la pou m tande si pèsonn gen kesyon oubyen kèk kòmantè ke w vle fè, ke oubyen ou kòmanse ap tire nan konvèsasyon an sa ke w vle tire nan patisipasyon w aswè a. Ok, kesyon, kòmantè. So, kounye a, sa se premye leson ke nou pral aprann. Lè n ap patisipe nan yon konvèsasyon, jan ke m te di nou an, se yon konvèsasyon li ye. Premye bagay ke n ka detekte kounye a, ki vrèman ka ede w vize kijan ke yon antrepriz ka pa mache, oubyen pa mache byen, oubyen pa dirab. Rezon ki fè nou prèske pral kouri sou yon minit edmi kounye a, ke m mande kiyès ki gen kesyon, kiyès ki gen kòmantè, pèsonn pa leve men yo. Pèsonn pa retire yo sou mute pou yo pale. Sa kòmanse lonje dwèt sou youn nan agreman ke m pral diskite yo, ke m poko fè. Ok, dakò. Caleb Brutus mete yon bagay nan chat la, Ronald. Alò, pa mete l nan chat la non, frè m. Retire w sou mute, mete, aktive kamera w, fè nou wè w, poze kesyon ke w genyen. Ok, Caleb, ou mèt pale kounye a. Mesye Brutus. Ok. Oh, siyal misye pa bon. Ok, dakò. Èske gon lòt moun? Ke nou resevwa m? Wi, nou resevwa w, wi, Caleb. Ah, dakò. Anfèt, gen karakteristik sa yo ke ou pataje avèk nou ki, a sa, antrepriz la mache, pataj vizyon ke ki dwe fèt nan antrepriz lan. Alò, mwen mande èske karakteristik sa yo valab pou tout tip antrepriz? Antrepriz endividyèl, antrepriz an non kolektif, antrepriz sosyete pa aksyon, èske li valab pou tout kategori sa yo? Sa se kesyon pa m nan. Ok, Caleb, mèsi pou kesyon an. Alò, frè mwen, jan ke w poze kesyon an, m gen enpresyon ke w deja konn repons lan. Alò, pretann ke w konn repons lan, ban nou repons lan. Sa w panse? M pa yon antreprenè, men antreprenerya enterese m anpil. Dayè, mwen se etidyan. Non, Caleb, ou poko ap reponn kesyon an, non. Reponn kesyon m poze w la. Sa w panse? Bon, anfèt, sa m panse a, èske m ta prefere tande yon moun ki konnen? Paske la, mwen menm, se chache m ap chache konnen. Alò, m ap pouse w konsa, paske èske w sonje lè dezyèm moun nan AFPEC la te entwodui tèt li, li te di ke gen kèk fay ke petèt m pa vin nan konvèsasyon sa avè w, Caleb, kòm yon moun ki konn plis pase w. M ta renmen ke w konsidere pou yon moman ke konesans ou ase pou reponn nenpòt kesyon. Alò, men kesyon ke m ap poze w mwen menm. Caleb, mwen ta renmen konnen si karakteristik sa yo valab pou tout kalite antrepriz, endividyèl ou kolektif. Alò, m ap di sa m panse a. M panse l ta sipoze valab, an patikilye, an patikilye pou kesyon vizyon an. Men, sof ke pou yon antrepriz an non kolektif, pa egzanp, bon, se tout moun yo ki pwopriyetè. Donk, yo, se nesesèman fòk yo pataje vizyon an. Men yon sosyete pa egzanp, kote genyen moun ki bokou plis prezan nan fè antrepriz lan mache. Alòske gen moun se apò yo, apò an kapital la sèlman yo genyen. M ap mande m èske yo oblije vrèman pataje, èske karakteristik sa yo valab, pa egzanp, pou yon sosyete pa aksyon, Kote se tout moun ki patisipe nan antrepriz la, yo pa gen menm degre denplikasyon. Se sa ki fè m poze kesyon an. Wè, sa se yon bèl kesyon, e repons ke w bay la, Caleb, se yon bèl repons. Epi, m te vle w reponn, paske youn nan karakteristik ki vrèman fè yon antreprenè yon antreprenè, se ke w ka anvizaje pou pwòp tèt pa w ke nenpòt kesyon ki genyen, kesyon an pa gen yon repons vrèman vre non. Paske le moman ke w reponn yon kesyon absoliman, ke repons lan se yon repons defini ke l ye, tout konvèsasyon o sijè de kesyon sa a sispann. So, m ap envite nou tout pou nou konsidere ke toujou gen yon miryad de repons. E youn nan repons yo ka apwopriye kounye a, yon lòt repons ka apwopriye yon lòt lè. Alò, Caleb, m remèsye w dèske ou pale jan w pale a e ke w bay repons ke w bay la e m p ap ajoute sou li non, men m ap konplemante sa w di a pou m ba w pwòp opinyon pa m e sa ke mwen menm mwen kwè e ke m viv nan pwòp antrepriz pa m. Depi 1999, se yon antreprenè m ye. E frè mwen, kit se fanmi. Se mwen pou remèsye w. M pa tande w non. Se mwen ki pou remèsye w e m ap tann ide pa w la pou m konplete pa m. Ok, dakò. So, depi, bon, m gen 34 an de maryaj. Ou ka di ke maryaj mwen, fanmi m, se yon antrepriz, se yon òganizasyon de 5 moun kounye a. M gen 3 gason. M te kreye yon ti antrepriz an 1999. Nou te gen 3 moun. Kounye a m gen yon antrepriz ki gen 52 moun ladan l. Nenpòt kote m pase, atravè ane sa yo, sa ke m konstate, se ke si mwen menm avèk madanm mwen pa t pataje menm vizyon oubyen menm misyon, timoun nou yo pa t ap leve jan yo leve a. Fwaye nou pa t ap grandi jan ke l grandi a. Nan ti biznis m te genyen an, si 3 anplwaye ke m te gen yo pa t pataje menm vizyon avè m, menm misyon avè m, e yo pa t fye m, yo pa t respekte m, e m pa t respekte yo, m pa t fye yo, biznis sa pa t ap janm kreye yon opòtinite kote m ka reenvesti nan yon lòt. E kounye a nou gen 52 anplwaye. Avèk chak anplwaye sa yo, mwen menm avèk madanm mwen nou toujou travay pou n asire nou ke yo konnen vizyon e misyon òganizasyon yo. Yo konnen valè ke nou menm nou apresye e ke n vle entegre atravè òganizasyon pou n ka kreye yon kilti pou òganizasyon an. So, li pran anpil travay pou kiltive yon antrepriz ki mache, ki mache byen e ki dirab. E 12 agreman ke m pral prezante nou kounye a, m ap prezante yo byen vit pou n ka gen tan, Ronald, pou n fè lòt kesyon. M ap prezante yo vit pou 2 rezon. Youn, m pa kache nou ke tan ke n genyen an pa ase pou m kouvri tou lè 12. Men m ap kouvri tout pou m ka entwodui yo. E jan ke m ap entwodui yo a, m ap pwomèt nou ke lè Ronald avèk Mesye Dorlean di ke li pwopi, m ap toujou la pou nou kouvri chak 12 sa yo youn apre lòt. Men n p ap kouvri yo endepandamman de antrepriz nou yo. N ap kouvri yo de yon fason ke n ap di, lè agreman sa a an plas, lè tout moun fè agreman sa a, men ki jan ke yon antrepriz ka mache. E lè w pa fè agreman sa a, men ki konsekans ki genyen e ki jan ke w ka wè ke antrepriz la pa mache. So, kounye a, m pral kouvri 12 agreman yo, youn apre lòt. So, avan ke n ka gade agreman yo, kesyon ke yon antreprenè dwe poze tèt li, menm si ou nan yon òganizasyon ki gen yon grenn moun, oubyen ou nan yon òganizasyon ki gen 10 000 moun, oubyen w se prezidan peyi a, w ap jere tout yon nasyon. Ou dwe poze tèt ou kesyon sa a, kiyès mwen ye? E ou dwe reponn li pou pwòp tèt pa w. E tout desizyon, tout chwa, tout aksyon ke w ap pran, tout mo ke w ap di, ou filtre yo atravè repons ke w genyen pou pwòp tèt pa w pou kesyon sa a. E antrepriz ki fè gwo siksè yo, kesyon sa a toujou prèske gon sèl repons. E repons sa a se lè w mande tèt ou kiyès ou ye, repons lan kab, mwen se vizyon e misyon antrepriz mwen an. E non sèlman m se vizyon e misyon antrepriz mwen an, men m se vizyon e misyon antrepriz la ki reyalize nan moman sa a menm. Se pa yon vizyon ak yon misyon k ap reyalize demen, ni dizan de sa, non. Se yon vizyon e yon misyon ki kreye antrepriz la jan ke m anvizaje l la jodi a menm. Mwen pa anyen e mwen pa egziste andeyò mo mwen kòm vizyon e misyon òganizasyon an. M ap repete l ankò. Si w pa tire anyen de konvèsasyon aswè a, m vle ba w yon defi. Ke si w kreye yon antrepriz, si w nan relasyon avèk yon lòt moun, si w ap trete tèt ou kòm entèl ki ka fwase, ke yo ka ofanse, ke yo ka derespekte, e ou pa egziste andeyò de sa, ou pa trete tèt ou kòm vizyon e misyon òganizasyon w oubyen relasyon an, li p ap dire. Alò, m ap poze, se ou menm menm m ap poze kesyon sa a. Si w gen yon antrepriz ke w ap fòme, si w gen yon antrepriz ki egziste deja, pou ki rezon antrepriz ou a egziste? San fondasyon sa a, e fondasyon ke m ap pale de li a, se repons ki pwisan ke w genyen pou kesyon sa a. San fondasyon sa a, biznis lan p ap mache. E biznis ki mache san fondasyon sa yo, yo pa janm dirab. Alò, lè nou retounen nan 10 minit, n ap poze kesyon. M ta renmen youn ou de moun reponn kesyon sa a pou pwòp tèt pa yo pou mwen. Pou ki rezon antrepriz ou kreye a egziste? Men premye agreman an. Premye agreman an, m ap li yo byen vit, epi m ap poze pou n ka fè yon konvèsasyon sou yo. Premye agreman an se mwen responsab pou m kreye valè pou mwen e pou tout lòt moun. Alò w ka gade koulye a pou wè nan relasyon ke w genyen, nan òganizasyon ke w patisipe, nan antrepriz ke w kreye, nan kiyès ladan yo ke ou menm oubyen ou wè lòt moun ap chita tann pou ou kreye valè pou yo. Oubyen ou menm w ap tann pou lòt moun kreye valè pou ou. Sa se agreman nimewo 1. Agreman 2. Ou mèt fè m konfyans pou mwen kenbe tout bagay ki rive nan antrepriz sa a an konfyans prive. M pa do kache w nenpòt kote w pase a, kit se o Kanada, kit se Ozetazini, kit se an Ayiti, tripotaj se yon kansè ki tiye, ki kraze tout antrepriz. Le moman ke gen tripotaj, le moman ke mwen pa ka fè w konfyans pou kenbe tout bagay an konfyans prive, antrepriz sa kraze. Agreman nimewo 2. Agreman 3. Mwen prezan e mwen angaje tout tan pou m rete nan teren an, sou teren jwèt la. Lè w di ke w se misyon e vizyon òganizasyon an, ou bay tèt ou angajman pou tout aksyon ke w pran, tout mo ke w di, tout sa ke w di, aliyen yo dèyè vizyon e misyon an. So, sa vle di ou angaje w tout tan ou sou teren an, w ap jwe. E lè w pa prezan, antrepriz sa p ap ka mache. Alò, lè w di ke ou kanpe pou antrepriz la, agreman 3, nimewo 3, ou fè l. Agreman nimewo 4. Mwen pran tèt mwen alalejè. Konbyen nan nou ke lè entèl di X oubyen Y, ou di, oh, ki dwa l pou l di sa? Lè w pa pran tèt ou alalejè, tou sa entèl di ka fwase w. Tou sa entèl di ka derespekte w. Si w se yon moun ki ka derespekte, ki ka fwase, ki ka ofanse, w ap gen difikilte pou travay avèk lòt moun nan ekip yo. Fòk ka w fè yon agreman pou pran tèt ou alalejè, paske si w pa fè sa, nanpwen moun nan òganizasyon an k ap ka pale avè w pou di w egzakteman sa yo panse. Y ap toujou di w sa w vle tande, men pa sa yo gen pou yo di a. Alò, si w pran agreman nimewo 2, agreman nimewo 4, ou mete yo ansanm, ou ka wè nan yon anviwònman kote genyen tripotaj e nan yon anviwònman kote mèt antrepriz la pa pran tèt li alalejè, nanpwen pèsonn ki janm di mèt antrepriz sa sa ke l bezwen tande. Yo toujou di l sa ke l ta renmen tande, sa ke l vle tande. Nimewo 1 pou yo ka respekte l petèt, oubyen fè l konnen ke pozisyon ke l okipe a pi wo pase w, oubyen yon bagay konsa. Agreman nimewo 4 la nesesè. Alò, tout nesesè. Nimewo 5, mwen deklare ke pa gen anyen mal oswa kase isit la koulye a. Misyon òganizasyon an, vizyon òganizasyon an, pou yon òganizasyon mache byen, pou li dirab, tout efò, tout resous, tout travay, tout sa k ap fèt, tout sa k ap pale, tout reyinyon ki fèt, dwe avanse misyon an e vizyon òganizasyon an. Dòdinè, nan yon anviwònman kote moun pa deklare ke pa gen anyen ki mal, toujou gen yon bagay ki pa mache, ki okipe ni atansyon yo, ni tan yo. E olye ke y ap travay pou yo akonpli misyon e vizyon òganizasyon an, yo pèdi tout tan yo ap travay sou sa ke yo di ki mal, sa ke yo di ki kase nan antrepriz la. Li nesesè pou fè yon agreman pou di, bon, mwen deklare koulye a ke pa gen anyen ki mal ou kase isit la e koulye a. Agreman nimewo 6. Mwen deklare ke kontribisyon chak moun gen valè ak enpòtans. Alò, m p ap mande w pou leve men w pou mete tout afè w deyò. Men, gade pou pwòp tèt pa w pou wè kilè yon lòt moun ka ba w yon sigjesyon oubyen fè yon rekòmandasyon. Ou pa di moun nan ke w voye rekòmandasyon an jete non. Men ou voye l jete. Agreman ki di fò w deklare ke kontribisyon chak moun gen valè e enpòtans nesesè. Nan sans sa a, fòs e pwisans, pwisans ke yon òganizasyon, yon antrepriz ka genyen, se nan kolektiv la ke l ye, nan ekip la, pa nan yon grenn moun. So nan sans sa, 5 agreman sa yo, se 6 agreman sa yo, se 6 agreman ki di men kijan ke ou ka ye kòm yon manm antrepriz oubyen kòm chèf antrepriz la, yon fason ke ou ye ki pote valè. Agreman 7. Koute tankou si w ap tande pou premye fwa. A, m ap tou akize tèt mwen. kòm yon moun ki renmen konesans, m renmen konnen ke m konnen anpil. E dèfwa, lè yon moun ap di m yon bagay, m toujou ap konpare sa moun nan ap di a a sa ke m konnen deja. E si sa moun nan ap di a pa apwopriye oubyen aliyen l a sa ke m konnen deja, m gen tandans voye l jete. M gen tandans pa koute l. M gen tandans pa tire de sa moun nan ap di a kontribisyon ke m ka tire si m tande vrèman vre. Agreman nimewo 7, koute tankou si w ap tande pou premye fwa. Se yon bagay ke w pa janm tande. Agreman 8, mwen se mèt pèsepsyon mwen ak patisipasyon m. Koulye a w ka konstate pou pwòp tèt pa w, kijan ke w la nan sesyon sa a, kijan w ap patisipe koulye a? Èske w distrè? Èske w panse ke w annuiye? Èske w ap gade, ou di, a, bagay sa bon, gen anpil bèt k ap pase? Nenpòt pèsepsyon ke w genyen koulye a, m envite w pou gade, pou wè ki sous pèsepsyon w. Kisa ki ba w pèsepsyon w? M ap envite w pou gade, pou wè ke pèsepsyon ke w genyen an, se pa yon pèsepsyon ke w kreye pou pwòp tèt pa w. Se yon pèsepsyon ke w genyen pa rapò a sikonstans ke w ap viv koulye a. Agreman ke w fè, lè w fè agreman nimewo 8 la, ou fè yon agreman pou di, bon, m p ap kite anyen andeyò mwen ban m pèsepsyon m. M ap kreye pwòp pèsepsyon pa m. Paske m konnen pèsepsyon mwen gen yon efè sou patisipasyon mwen. Si m pa pèsevwa ke sa m ap patisipe ladan l lan gen valè pou mwen, m fini wi, m fin patisipe. Si w mèt pèsepsyon w, ou ka kreye pwòp pèsepsyon pa w, e nan sans sa, ou kreye pwòp patisipasyon w. Agreman 9, eksplore verite pa w e verite pa lòt moun. E sa sa vle di pa sa, gon seri de bagay ou konnen, se opinyon w yo ye wi, men ou viv kòmsi bagay sa yo se verite yo ye. E lè w rankontre yon lòt moun ki gen yon opinyon diferan, se kòmsi e dlo ak lwil ki kontre. Nan sans sa, m ap, agreman nimewo 9 mande w pou eksplore verite w, pou gade pou wè ki opinyon, ki pèsepsyon ke w genyen, ke pou ou menm yo pa viv kòm opinyon, yo pa viv kòm pèsepsyon, yo viv kòm laverite. Lè w eksplore bagay sa yo, ou ka gen konpasyon pou yon lòt moun, ou ka gen opòtinite, ou ka kreye opòtinite pou pwòp tèt pa w, pou w ka tande vrèman vre, menm jan ke agreman nimewo 7 la mande w, pou tande kòmsi se premye fwa w ap tande sa moun nan ap di a. Agreman nimewo 10. Konfwonte e fè fas avèk tout pàn ke w genyen nan vi w. Pase moun ki antre nan antrepriz la, ki kreye antrepriz la, se menm moun sa k ap viv vi w. E li trè enpòtan pou pa gen segman nan vi w ke w konprann ki pa gen okenn enpak sou antrepriz la. Agreman 11. Pale e aji de yon fason dirèk e sansib. Anpil moun ki nan antrepriz gen tandans pale de yon fason pou yo pa ofanse ni derespekte lòt moun. Nan sans sa, yon bagay ke yo ka di nan de twa mo, yo pran 6 paragraf pou yo di l. Ou ka dirèk e ou ka sansib. Jan ke ou ka mache kreye yon antrepriz ki mache e ki mache byen e ki dirab, ou ka pwomèt tèt ou nan agreman nimewo 11 ke w pa pèdi tan w ap pale anpil san ke w pa di anpil. Agreman final la, nimewo 12, se mwen, mwen menm menm, ki responsab fason lòt moun tande m. Di e kijan mwen tande sa lòt moun di. Mwen responsab pou jan lòt moun tande m, e mwen responsab pou jan ke mwen menm mwen tande lòt moun. So, si entèl di X e mwen, mwen derespekte, se mwen k tande l konsa. E si mwen di X e entèl derespekte, se mwen k responsab sa. So, nan sans sa, lè n te pale de ou responsab 100% nan premye sa ke n te kouvri a, se sa sa vle di. Si w kenbe 12 agreman sa yo, ou gen opòtinite pou viv yon eritaj jodi a. Yon eritaj ke nou rele yon antrepriz, yon antrepriz ki kreye travay pou moun, yon antrepriz ki kreye Ayiti kòm yon peyi devlope. Ou gen chwa w. Ou ka viv eritaj la jodi a, atravè 12 agreman sa yo, oubyen ou ka kite yon eritaj. Petèt eritaj ou kite a se kòb, oubyen yon antrepriz, men opòtinite e posibilite pou viv eritaj la jodi a menm, li prezan, li disponib pou ou atravè 12 agreman sa yo. Alò, m ap kanpe la pou nou kontinye konvèsasyon an anndan kontèks 12 agreman yo. Ou ka poze m nenpòt kesyon sou antrepriz, sou sesi, sela, m ap retounen sou 12 agreman yo avè w. An nou fè yon konvèsasyon kounye a. Ronald, li deja 7 è, m disponib, m ta renmen kontinye konvèsasyon an. Konbyen tan ke n vle pran, Ronald? Nou ka pran 10 minit pou kesyon. Pa gen pwoblèm la. Mèsi anpil, Mesye Ketan. M pa konnen si mwen gen lapawòl. Ah, Caleb, m ta ba w lapawòl, wi. Men, nou vle yon lòt moun pale kounye a. Ban mwen, pran yon ti poze. Ebyen, dakò. Dakò, dakò, dakò. Ok, m pa konnen si Galaxy. Non, poko pale non, Ronald. Ok. Paske gon agreman ki rele agreman nimewo 1. Mwen responsab pou m kreye valè pou pwòp tèt pa m. Nan konvèsasyon sa a, pou kreye valè pou tèt ou, fòk ou pale, fòk ou teste opinyon w e pwendvi w. Si w pa pale la, m pa do kache w, ou pa pale lòt kote. Jan ke w aji la, se konsa w aji tout kote. Bonsoir. Ah. Se Mèt Zali? Wi, se byen sa. Ok. Alò, mwen pa, se pa yon kesyon ke m genyen, men se pito yon kòmantè. Ok, dakò. M ap tande 12 agreman w yo, epi se kòmsi m twouve ke li, m antyèman dakò avèk tout sa ke ou di yo, franchman, paske pandan w ap di l la, m ap reflechi, men an menm tan tou, m wè ke se pa, à la fin de la journée, biznis lan gen anpil rapò, alò, selon sa m ap gade yo la, li gen anpil rapò a e relasyon o final ke w pral genyen avèk moun ke w ap travay yo, se, m vin wè ke, dezole, m vin twouve ke sa vrèman gen on, e kòmsi se kle, kòman ke biznis ou an pral fonksyone byen, sa pral depann de anpil de kòman ou finalman kapab entèraji avèk moun w ap travay yo, kòmsi pou nou tout gen, jan w ap di a, pou nou, like, lè yon moun ap pale, kòman ke ou entèprete l, pa egzanp, oubyen ke wi, w ap kreye pou moun. Antouka, tout, m ap gade tout agreman yo la, m wè yo gen anpil rapò avèk relasyon. Se vrèman relasyonèl, m twouve sa. Epi kòmsi li fè m panse ke bagay sa yo menm valid tou pou relasyon pèsonèl tou. Li pa jis kòmsi pou biznis lan, lè m ap gade bagay yo, m twouve ke yo vrèman lye. E o final, m panse ke si m byen konprann, wi, se vre ke biznis lan gen, mezanmi, désolé pour le bruit. Gen anpil bagay kòmsi ki gen rapò, kòman m ta ka di, pou kreye biznis la, wi, gen anpil lòt bagay ke w bezwen, finansyèman, pa egzanp, revni, tout bagay sa yo, wi, tout sa yo enpòtan, men an menm tan tou, m gen enpresyon, jan m wè bagay la, ou te mèt te gen tout sa yo, si kounye a la, ou pa kapab gen bon relasyon avèk tout moun pou kapab jere biznis la, bon, ou deja mal pati. Li p ap dire, epi sa va pa, li p ap rive ankenn kote. Donk, se kòmantè sa ke m te bezwen fè, selon sa, tout sa m tande ke m te konprann. Dezole ankò. Sally, merci beaucoup. Mèsi pou kòmantè la. Ou byen konprann e m ap repete sa w di a. M ap parafraze li. Ou te mèt gen tout lajan ke w bezwen. Ou te mèt gen tout konesans ke w bezwen. Ou te mèt gen tout yon ekip dèyè w. Ou p ap ka jere ni lajan an, ni konesans lan, ni ekip la, si w pa fè 12 agreman sa yo, e si w pa jere antrepriz la de yon fason ke chak moun ki anndan antrepriz la fè menm agreman sa yo. Se pou rezon sa a ke m te di Ronald, m p ap kòmanse pa teknik. M pa bezwen vin di nou men kijan pou n al chèche kòb. M pa bezwen vin di nou men kijan pou n fè marketing. M pa bezwen vin di nou men kijan pou, e m ka di nou sa. Men m tyen aske konvèsasyon sa a ke n fè aswè a te fèt avan tout lòt konvèsasyon ke nou ka fè dans le futur. So, Mèt Salim, mèsi bokou pou kòmantè a. E avan ke nou deplase pou n pran Caroline, Mèt Sali, m ta renmen ke w di mwen nan yon fraz, ou pa bezwen di anpil mo, kisa ke w ap tire pou pwòp tèt pa w de konvèsasyon aswè a? Alò, pandan ke Mèt Sali ap reponn kesyon an, m ta renmen ke tout moun, san ke w pa pale, reponn kesyon an pou pwòp tèt pa w. Paske sa w di ke w ap tire de konvèsasyon an, se yon fason pou w kòmanse egzèse agreman nimewo 1, kote w ap kreye valè pou pwòp tèt pa w. Si sa nenpòt moun di gen enpòtans e gen valè, nenpòt konvèsasyon w ap fè gen opòtinite pou tire valè pou pwòp tèt pa w. So, Mèt Sali, ki valè ke w ap tire pou pwòp tèt pa w aswè a, nan de fraz? Bon, m panse ke ki valè ke m ap tire? Jan m ap on ti jan retounen sou sa, on ti peu retounen sou sa m te di on ti peu la. Avan ke w fin pale, ban m poze w yon kesyon. Ok. Kiyès nan agreman yo ke ou wè, ou menm? M santi m pi touche pa li. Non, pa touche non. Ah, ok. Agreman ke w pa fè. Ke m pa fè. Yeah. Ban m yon segonn, m pral fè yon ti gade ankò. Ok, m ap fè w gade yo ankò pou di m kiyès ladan yo ke w pa fè. Èske w wè youn nan sa yo ke w pa fè? Non ou wi? Mèt Sali ou la? Ok, voilà. Wi, désolé. Non, se paske m t ap li pwòp nòt pa m, m pa t reyalize kote m afiche l, désolé. M panse ke yon bagay ke m ka pa toujou fè, mwen ta di ke m panse ke l gen anpil, èske w ka fè yon ti mete l sou sa anvan an pou mwen, silteplè, jis pou m ka. Ok, dakò. Ok. Ok. Wi, Alò, m panse ke. Ki agreman, ki agreman ke w ap sible pou di sa w pral di a? Agreman ke m anvi sible vrèman, m ta di se agreman nimewo 12 lan. Jis paske mwen twouve, kòmsi m twouve ke li vrèman enpòtan, paske li vrèman di ke mwen responsab fason lòt moun tande m, epi mwen responsab tou kòman ke mwen resevwa yon mesaj yon moun ap ban m tou. Sa trè enpòtan paske sitou, sitou lè se pa rapò a sa moun, I mean, kòman w resevwa mesaj an, alò, yon enfòmasyon moun ap ba w, yon jan moun pale avè w, sitou jan w resevwa l, anpil fwa nou pa reyalize ke. Alò, Mèt Sali? Wi. Silvouplè, lè w ap pale, pa di ni nou, ni yo, ni ou. Di mwen. Ok, dakò. Ok, alò mwen, pafwa pa reyalize ke se akoz, se mwen menm ankò ki fè ke mwen resevwa yon mesaj yon jan. Paske se jan ke reyalite pa m ye, kòman panse pa m ye, ki fè ke yon moun di m yon bagay ke mwen entèprete l yon jan, mwen resevwa l yon jan. Se pa rapò a pwòp ideyoloji m, se tout yon chèn li ye, se mwen menm ankò, tout, m dakò antyèman. Donk, se sa. M ta di se sa. Alò, se la ke w ka tire valè pou pwòp tèt pa w aswè a. Wi. Koulye a, m envite w nan tout relasyon w yo, kit se nan antrepriz, kit se nan fanmi w, gade pou w wè kilè ke w pa responsab ke jan lòt moun tande w. Alò, m byen kontan ke w fè entèraksyon sa avè m, paske valè ke w ka tire de konvèsasyon sa, se pa konesans ki nouvo ke w ka tire. Konesans pa vle di anyen. Wi, li nesesè. Si w se yon chirijyen, fòk ou aprann kijan pou w itilize tout zouti yo pou fè operasyon. Men, nan relasyon ke w genyen avèk moun ki nan vi w yo, nan relasyon ke w genyen avèk tout moun ki nan antrepriz ou yo, se pa konesans k ap sove w, se jan ke w pratike k ap sove w. Alò, jan ke m ap mande nou tout pou n pratike, se pa pran agreman sa yo kòm nouvo konesans ke nou akeri. Non, se pran yo kòm opòtinite pou n pratike nan pwòp vi nou, nan pwòp antrepriz nou, agreman sa yo. So, alò, m envite w, Mèt Sali, pou pratike. M envite nou tout pou n al pratike. Caroline, ou te gen yon kesyon? Oubyen yon kòmantè? Wi, alo, bonswa, Mesye Ketan. Donk, se pa vrèman yon kesyon ke mwen genyen. Donk, mwen remake ke agreman sa yo, ke ou sot pale de yo la, donk, m ta di, prèske tout agreman yo, yo lye, e sa fè ke m reflechi sou pèsòn pa m, ki pèmèt ke mwen, kòman di, ou fèk sot di, se pa ke se yon nouvèl konesans, men se kòman pou mwen ale mete yo an pratik nan lavi m. Piske sitou agreman 12 lan ak agreman 1 an, donk, e gen yon lòt agreman ke m pa fin twò, alò, m pa chanje chak separeman, men gen yon agreman ki di se fason ou konprann lòt moun ou ankò fason ou ke, alo? Wi, m ap tande w, wi. Wi, fason ke ou konprann lòt moun oubyen fason ke ou menm ou konprann lòt moun ki fè, se sa ki fè ke ou wè moun yo yon jan ou ankò moun yo wè w yon fason. Donk, nan ka sa a, mwen menm m ta bezwen konnen ki jan, anfèt, pou mwen fè, pèsonèlman, pou ke moun anfas mwen an e ke m wè l de fason jan m vle l wè m nan. Aha! Menm jan m te mande Caleb pou l fè a, m ap mande w pou fè l tou. Si se mwen ki te poze w kesyon sa a, Caroline, ki jan w t ap reponn? Ben, ki jan m t ap reponn? M t ap di w, petèt ke w gon des chanjman ke w dwe fè oubyen, m sais pas trop. Si se ou ki te poze m kesyon, bon, kisa, kesyon m poze w la, sa vle di kijan pou fè moun yo wè w. Donk, si se ou ki te poze m kesyon, petèt ke m t ap di w, ebyen, fè plis bòn enpresyon, ou ankò prezante w mye. Mwen, epi m ap konplemante sa w di a. Lè w di ke mwen egziste kòm vizyon e misyon antrepriz mwen, lè w kreye pou pwòp tèt pa w repons a kesyon ki di kiyès ou ye, ou kreye yon fondasyon e yon kontèks kote tout mo ke w di, tout aksyon ke w pran, yo aliyen yo avèk vizyon an e misyon an e repons pwòp pou ou ke w di kiyès mwen ye e pou ki rezon antrepriz la egziste. Lè tout aksyon w e tout pawòl ou demontre ke ou menm ou pa Caroline ankò, se vizyon antrepriz la w ye, se misyon antrepriz la w ye, tou sa w di, tou sa w fè, demontre ke ou bay vizyon an e misyon an valè. So nan sans sa, moun kòmanse vin wè w kijan? Yo kòmanse vin wè w kòm vizyon e misyon antrepriz la. Yo kòmanse vin wè w kòm yon moun ki di, m pa Caroline ankò non, men se mo m mwen ye. Ok. E sa mande pratik. Paske kounye a, ni mwen, ni ou, nou viv jan ke n viv la. Mwen reyaji lè entèl di X, mwen reyaji lè entèl di Y. Men m ka kontinye pratike oubyen m ka kòmanse pratike viv atravè misyon e vizyon ke m kreye pou òganizasyon mwen e pou pwòp tèt pa m. Byen, mèsi. Yeah. Dakò. Mèsi ankò. Alò, Mesye Ketan? Wi. Alò, mwen te genyen yon kòmantè sou nimewo 2 a. Ok. Ki di, ou mèt fè m konfyans pou mwen kenbe tout bagay ki rive nan fòmasyon sa a an konfyans. Alò, mwen genyen. Ranplase mo fòmasyon an, silvouplè, pa antrepriz sa a, oubyen biznis sa a. Ou mèt fè m konfyans pou m kenbe tout bagay ki rive nan biznis lan, nan antrepriz la, an konfyans prive. Wi, poze kesyon, frè. Ok. Alò, mwen genyen yon pwofesè ki t ap pataje avèk mwen sa ki gen rapò avèk la vie de l'entreprise. Kote ke li di a, bòs antrepriz la, pa moman, li gen dwa bezwen kèk ti enfòmasyon ke l ap chèche sou fonksyonman kèk anplwaye. E ke se atravè yon lòt anplwaye l ap chèche konnen l. Kòman ke li itilize, li gen dwa, swa pa egzanp, si se yon fi. Ou konn kijan yo rele sa? Yo rele sa espyonaj, tripotaj. Sa pa gen anyen pou l wè ak antrepriz. Sa ap kraze antrepriz la. Ok. Alò, se la m te vle rive pou m di ke èske se kraze l ap kraze antrepriz la plat vrèman, ou di mwens, èske li pa gon nivo vrèman ke l ap ede nan sa ke l ap fè a? Nan sans ke pou l konnen èske, pa egzanp, on kontab. Ban m poze yon lòt kesyon. Pou ki rezon ke l pa ka ale dirèkteman sou anplwaye ke l vle konnen de anplwaye a? Pou ki l pa ale dirèkteman sou anplwaye a? Pou ki sa l dwe pase atravè yon lòt? Selon mwen menm, li p ap genyen zye sou tout depatman, sou chak grenn moun ki nan depatman an, de ce fait. Pou l gen yon enfòmasyon, li oblije pase pa yon moun nan depatman an pou l, alò, sa depan de antrepriz lan, pou l gen enfòmasyon ke l gen bezwen an. Si ke. Non, ok, m dakò avè w. Si gon yon yerachi nan antrepriz la, kote gen yon moun k ap jere yon ekip, moun ki ap jere ekip la, se li ki gen pou bay kontrandi. Sa pa tripotaj. Sa se devwa moun ki ap jere ekip la, pou l jere ekip li, e kòm chèf dantrepriz, m dwe bay moun sa tout latitid ke l bezwen pou l jere ekip la pou pwòp tèt pa l. Men lòske li pa pase pa chèf dekip la, li jis pase pa manm ekip la pou l di, a, kòman w èske w wè chèf ekip la ap jere dewoulman depatman an. Donk sa se tripotay. Donk si w pa pase pa chèf dekip la, ou ale dirèkteman sou anplwaye san ke w pa fè chèf dekip la konnen, li kab kraze relasyon ak chèf dekip la. Ok, merci beaucoup. Ouais. Ronald, nou gen 20 minit aprè lè, ou vle kontinye toujou, m pa gen pwoblèm, m la. Elsa gen yon kesyon oubyen yon kòmantè? Yeah. Nou mèt kontinye. Ok. Bonsoir. Wi, Elsa. Mèsi pou bèl prezantasyon sa, nou tire anpil bagay. Men kesyon m ta renmen poze se sou dizyèm agreman an, konfwonte e fè fas ak vrè pàn nan lavi mwen. M ta renmen yon ti eksplikasyon nan pàn nan. Ban m poze w yon kesyon kounye a. Kisa w gen nan vi w ki p ap mache jan ke w ta renmen l mache kounye a? Di m non. Oh, se yon kesyon tout bon m poze w wi. Elsa, mete, aktive kamera w la, silvouplè. Non, malerezman, m p ap ka aktive l. Ok, dakò. Dakò, eskize m. So, kisa w gen nan vi w ki p ap mache kounye a? Bon, mwen panse ke mwen gen, mwen on ti jan gen yon mank de konfyans an swa ki fè ke gon seri de bagay ke m toujou pè oze fè. Enben, Donk, vrèman, sa se yon pàn. Sa se yon pàn ke w genyen. E pàn sa, nan agreman nimewo 10 la, li di konfwonte e fè fas ak vrè pàn nan lavi w. Si w pa konfwonte sa de yon fason, pa pou debarase tèt ou de li non, men pou ka vin konnen tèt ou kòm yon èt imen ki panse ke l pa ase e ki ka jere panse sa a, emosyon ke panse sa yo anjandre pou di, bon, wi, m se yon èt imen, m gen panse sa yo, men mwen menm mwen di, men kiyès mwen ye? Se konsa ke w ka kòmanse viv atravè sa ou di olye de sa ke w santi. Mo w kòm yon antreprenè, mo w kòm yon èt imen, se sèl valè, se sèl sa ki ba w valè. Alò, lè nou di pàn, li vrèman nesesè pou konfwonte pàn sa. E dèske w di l jan w di l la, ou kòmanse fè konfwontasyon sa. Alò, m felisite w pou sa, m rekonèt sa. Mèsi. Èske sa klarifye, èske sa ba w klarifikasyon ke w t ap chèche a? Wi, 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 wi. Ok, Mèsi. dakò. Dakò. Michael Dorlean has a question. Bonsoir. Michael. Nou tande mwen? Nou tande w trè byen. Non, avan mwen, avan m poze kesyon m lan, m ta renmen tout moun ouvè mikwo yo pou yo aplodi entèvenan, paske sa se bèl bagay k ap fèt la aswè a. Konpliman! Konpliman, Sorel. Kòman n ye? Nou anfòm? Nou anfòm. Tout bagay anfòm. Ok. Men kesyon m lan. Ok, dakò. Apati de 12 agreman sa yo ke m tande an, e avèk eksperyans ke m ap fè, pou aliyen misyon, vizyon antrepriz lan, kòm antreprenè, pou anbake kounye an moun ki avèk ou, ekip ki avè w k ap travay la. Li difisil anpil nan yon kontèks kote ke m pa konnen kòman m ka eksplike sa. Men de manyè jeneral, jeneral, m pa konn pou Etazini, kòm nou menm se Etazini n ap evolye. Men de manyè jeneral ann Ayiti, moun chèche travay pou jwenn travay. Men moun pa chèche travay pou aliye misyon, vizyon, kijan n fè l, pou kòmsi pou n own li, kòmsi se biznis la se pou mwen li ye tou. Si l bon, l bon pou mwen. Si l pa bon, l kraze, l ap kraze pou mwen tou, paske se mwen ki pral sou le marché du travail, pral chèche travay ankò. Kòmsi moun nan vini, l vin travay. Sa mache, l mache. Si sa pa mache tou, bon, ok, swa w revoke l oubyen li menm li demisyone, l al chèche yon lòt travay. Men m pa wè kòmsi apwopriyasyon an. M pa konn si se lan antreprenè an sa ye, paske fò nou tout fè mea culpa yo, mwen menm kòm antreprenè, èske se lan mwen sa ye? M pa konnen, m pa ka di si lan moun nan sa ye tou, men li pa anpil moun ki apwopriye yo de misyon an, moun ki apwopriye yo de vizyon an, e moun ou santi ki vle batay. Kòmsi gen de reflèks ou wè moun nan ki ap travay lan men, lan antrepriz la, ou wè gen de reflèks li pa genyen. E de bagay ki senp. M ap pran ti, m ap pran ti, m ap pran ti, m gen dwa pran ti egzanp senp avè w. Pa egzanp, antrepriz lan gen dwa pral gen entèvansyon sa a. Men si w pa di l pou w di l pou yo distribye l bay tout moun, men moun ka pa fè sa, yo pa wè nesesite l. Èske w konprann? M konprann sa w ap di. Pandan ke, pandan ke se yon sant de fòmasyon, yon fòmasyon konsa ki gratwit, men se yon piblisite li ye pou antrepriz ou a. Èske w la? M la. Donk, aliman, aliman sa a, kòman pou fè pou tout moun apwopriye de li? Paske se pa lajan vre k ap fè sa. Aliman sa a, li fèt, li kòmanse nan agreman nimewo 12. Ban m remete l ankò pou n ka pale de sa. Agreman nimewo 12 la di se mwen menm menm, chèf dantrepriz la, ki responsab fason lòt moun tande m. E se mwen ki responsab kijan mwen tande lòt moun. Lè m ap pale e sa k ap soti nan bouch mwen se vizyon e misyon òganizasyon an, se mwen k responsab kijan anplwaye yo tande m. E toutotan ke anplwaye yo pa tande m e m pa wè evidans ke vrèman yo pran vizyon e yo pran misyon òganizasyon an, yo posede l kòmsi se pa yo l ye, sa vle di ke m poko vrèman vre fin pran angajman m pou agreman nimewo 12 la. Travay mwen poko fini kòm chèf dantrepriz. Si m gon anplwaye, si m gon grenn anplwaye nan antrepriz la ki pa pran angajman l pou l posede vizyon e misyon òganizasyon kòm pa l, travay mwen poko fini. Alò, travay ke yon antreprenè gen pou l fè lè l konstate sa, e ki kote w konstate l? Ou konstate l nan agreman nimewo 10, kote w konfwonte ki pàn ke w genyen kòm antreprenè. E lè w konfwonte pàn nan, lè sa a ou ka menm bay tèt ou pèmisyon pou di, bon, ou konn sa k pase? Dèske anplwaye sa a, oubyen anplwaye sa yo, poko adopte e angaje yo pou yo pran posesyon misyon e vizyon òganizasyon an, travay mwen poko fini, li fèk kòmanse. M pa konn si repons sa se repons ou ta renmen tande a. Men, pa rapò a agreman yo, se repons sa ke m genyen, Michael. Se kòrèk. M satisfèt de repons lan. Ou satisfèt? Mèsi. Wi, sa vle di fò m kontinye travay. Ah, travay la fèk kòmanse. E m ka di w, li p ap janm fini. Yes. Paske le moman ke ou anboche yon moun ki fèk antre nan antrepriz la, kilti antrepriz la, si kilti a vrèman pwisan, lòt anplwaye yo ap konfwonte yon moun ki pa aliyen. Men si kilti a pa pwisan, moun ki antre a ap kowonp tout rès yo ki te la deja. So travay la se yon travay kontinyèl li ye. Se kòrèk. Yeah. Mèsi. Mèsi bokou. Wi, Similien te gen yon kesyon avan, wi. Ah wi. Sa se dènye kesyon n ap pran. So, Non, gon kesyon ki ap soti AFPEC, fò n pran l, frè, fò n pran l tou, wi, frè. Oh, ok. Nou pa ka pa pran kesyon an. Ok, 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 ok. Epi, m kwè gen yon kesyon ki nan Luckson, li mande nan chat la, so si ou vle fè yon repons sou sa, you know, ou ka fè sa. Similien, ou mèt pale, wi. Ok, mèsi, mèsi pou prezantasyon sa. E se te yon bèl prezantasyon. E bon, se te yon bèl diskisyon. E premyèman, mwen ap fè yon ti kòmantè sou dènye kesyon an, anvan m poze kesyon pa m nan. E m kapab di Madam Dorléan ke mwen fè eksperyans lan nan antrepriz pa m, kote ke ane dènyè, se te yon ane kote m te pase anpil mwa lòk, e sa te fè m wè rezilta travay ke m te fè a. Paske depi ke mwen te lanse antrepriz lan, m te la, mwen kòm prezante pwojè m nan bay anplwaye ke m te genyen yo. Anplwaye ke m lanse avèk yo, mwen prezante pwojè a ba yo, mwen di yo, ok, mwen lanse sa, men kote m prale avè l, men kote m vle rive avèk li, men ki objektif mwen, men ki vizyon m, men ki misyon m. Mwen te fè, mwen raple yo l chak jou. E chak lè ke m wè yo gon fay, mwen raple yo sa ke mwen te di yo a. E m toujou fè yo santi ke se pa pou mwen sèlman l ap bon lè nou reyisi, se pou yo tou. Ke se yon bagay ke m vle reyalize pou nou. Ke kote nou ye la, m te menm montre yo nan salè yo, ke sa y ap touche kounye a, se paske nou piti. E ke tank nou pwogrese, e yo menm tou y ap pwogrese avèk nou, e ke sa pral bay yo plis satisfaksyon. E à mon grand étonnement, lè ke nou vin ap pase de mwa peyi lòk, pa gen aktivite, pa gen aktivite, konpòteman yo te vin montre m. Wi? M ap entèwonp ou pou m fè w prete atansyon a agreman nimewo 11 ki di pale e aji de yon fason dirèk e sansib. Sa ke w gen pou di a, fò w di l vrèman vit, paske pa gen anpil tan k rete e n vle pran yon kesyon nan AFPEC. Ok, ok. Donk, se sa ke m te vle montre ke egzanp lan, se ou menm ki pou fè travay lan nan antrepriz lan, pou fè moun yo, anplwaye yo santi ke yo gon apatenans avèk antrepriz lan e sa pral ede w nan kèlkeswa sitiyasyon ke w ap fè fas lan pou yo fè fas avèk li, avèk ou, paske yo santi yo apateni a li. Ah! Ou wè lè w dirèk, kijan bagay la fèt? M te kite w pale pou w ka wè kontras ant dirèk e endirèk. Lè w dirèk, ou gen dwa di sa w vle di a nan de twa fraz e w ka sansib an menm tan. Alò, m ap mande w pou w repete sa w di a, olye ke w di lè ou, di lè mwen. Lè w ap pale e w dirèk e w sansib, si w itilize. premye pèsonn, ou pale kòmsi se ou menm k ap pale de ou, tout lòt moun ap tande w byen. Lè sa a, ou ka pratike agreman nimewo 12 ki di ke w responsab pou fason lòt moun tande w. Si w toujou pale de yo e ou, nan sèvo yon èt imen, jan ke sa anrejistre, l anrejistre kòm yon akizasyon. L anrejistre kòmsi ou gon bagay ke w konnen, ke w vle fè lòt moun konnen. Men lè w pale de ou, tout moun anfòm. So, repete sa w di a, men an de ou twa fraz, men di mwen. Ok. Wi, ok. Mwen te vle di ke lè mwen fè yo konprann ke Non, pa yo non. Yo apateni Lè mwen fè anplwaye mwen yo. Ok. Lè mwen fè anplwaye yo, lè mwen fè anplwaye mwen yo konprann ke lè antrepriz la reyisi, se nou tout k ap reyisi ansanm, l ap bon pou nou tout. E sa vin fè anplwaye mwen yo santi ke yo apateni a biznis lan. E sa te vin pèmèt ke nou fè fas ansanm a tout peryòd difisil yo, e anplwaye mwen yo vin kanpe djanm avèk mwen, yo adapte yo, fè fas avèk li avèk mwen, paske yo te konprann ke yo gen anpil enterè menm jan avèk mwen tou pou nou kenbe. Mèsi, mèsi. Èske w wè diferans lan? Ou wè diferans lan? Wi, wi. E bon, kesyon mwen an kounye a, se atravè, se apati de agreman nimewo 4 la. E pa rapò a eksperyans ke mwen fè e nan antrepriz mwen, èske se yon, mwen dwe konsidere li jeneralman, sou tout pwen, ke mwen sipoze pran tèt mwen alalejè, sou tout pwen. Paske, antanke chèf yon antrepriz, mwen gen de... Ban m entèwonp ou yon ti moman. Agreman sa a, dèske w ap poze kesyon an, sa vle di ke gen yon pati nan vi w oubyen yon kote ke w wè ke li pa konfòtab pou ou pou pran tèt ou alalejè. E jan ke w ka tire valè nan konvèsasyon sa a, se pou konfwonte yon pàn. E pàn sa a, se yon kote byen presi nan vi w oubyen nan antrepriz la, kote ou pa pran tèt ou alalejè, oubyen ou pa bay tèt ou pèmisyon pou pran tèt ou alalejè. Èske w ka wè ki kote ou menm ou pa pran tèt ou alalejè? Pa egzanp, kote sekirite m. Di m sa w vle di pa sa. E, pa egzanp, nan moman, nan lè ke antrepriz mwen te plis rantab pou mwen an, mwen pa travay nan lè sa ankò. Paske mwen pa vle kontinye ekspoze tèt mwen pa rapò a yon aksidan ki te rive mwen deja. Donk, men pa kont, se lè ke antrepriz mwen te toujou rantre plis chif. Èske pou byennèt antrepriz la, m pral pran tèt mwen alalejè nan nivo sa? Non, m konprann sa w di a. Eskize mwen, jan ke mwen menm mwen entèprete, m pa pran tèt mwen alalejè. Ban m di w kijan m entèprete l pou w wè si nan pwòp vi pa w, ou wè yon kote ke w pa pran tèt ou alalejè. Te gen yon epòk nan vi m, lè m te pi jèn, m te fèk soti nan inivèsite. Anmwey! Pa t gen pèsonn sou latè ki te pi entèlijan pase Sorel. M pa t pran tèt mwen alalejè ditou. Kote m pase, fòk mwen te demontre moun ke m te gen pwa, ke m konn anpil, ke m gen anpil konesans, ke si yo vle pale avè m, fò yo respekte konesans mwen. Fòk yo respekte pozisyon mwen. Fòk yo mete mesye devan non m. M pa t pran tèt mwen alalejè ditou. Sèjousi, m eseye pran tèt mwen alalejè. Se sa m vle di pa pran tèt mwen alalejè. Men sa pa vle di ke m ap fè enpridans pou m pa asire m ke m an sekirite lè m dwe an sekirite. Se diferans sa ke m kreye nan sa. Sa ba w yon debouche, sa reponn kesyon an, Similien? Wi, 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 byen si. Ok, dakò. Mèsi. Ronald, m ka ret la pou tout nwit lan, frè m. Ann pran AFPEC, epi apre n a ale. Wi, wi, mesye Peter, pou si bèl entèvansyon sa. E mwen ta renmen, e si gen tan, pou ta fè yon ti reprann agreman nimewo 5 lan pou mwen. Men kesyon m nan se, èske pa gen yon risk oubyen pa gen danje nan sa lè antanke manadjè ou twò alèz oubyen relasyon w twò kwense avèk anplwaye w yo? Repete kesyon an ankò. Wi, wi, mwen di ke mwen konnen èske li pa yon risk oubyen èske pa gen danje lè antanke ou menm antanke manadjè ou gen yon relasyon ki twò kwense avèk anplwaye w yo? A! Ban m ba w yon ti egzanp nan antrepriz pa m nan. Gen yon nèg ki te kòmanse travay avè mwen depi 2005. Lè sa a, n te kòmanse ak 3 anplwaye. E, madi, se te fèt misye. So, sa vle di misye gen 15 an depi n ap travay ansanm. Gon degre de konfyans ki antre nou, ki pèmèt mwen e ki pèmèt li trete m kòm frè l, kòm fanmi l, e m trete l kòm frè m, kòm fanmi m. Men paske m fè yon agreman e misye fè menm agreman sa a, ke m ka dirèk e sansib an menm tan. E m fè yon agreman kote mwen deklare ke kontribisyon chak moun gen valè e enpòtan. E m fè agreman nimewo 1 an tou ki di mwen responsab pou m kreye valè pou pwòp tèt pa m e pou tout lòt moun. Sa vle di nou youn lòt bay chak, nou bay youn lòt pèmisyon non sèlman pou nou gen yon relasyon ki sere, men pou nou gen yon relasyon ki onore vizyon e misyon antrepriz la. Sa vle di, si li yon risk pou trete yon anplwaye kòm moun ki pwòch ou, gade pou wè kiyès nan agreman yo, ke swa ou menm oubyen swa anplwaye w yo poko fè. Lè 12 agreman sa yo an plas e chak moun fè yo, se pa ou sèlman kòm chèf dantrepriz ki gen pou fè agreman yo. Tout moun fè agreman an. Sa vle di agreman sa yo, se bagay ki pibliye, lè yon moun fèk antre nan antrepriz la, se sa yo aprann. Si w vle fè agreman sa yo, ou avè nou. Si w pa vle, ou pa la. Nan sans sa a, li pa yon risk si tout moun fè menm agreman yo. Li ka yon risk si w nan yon antrepriz kote agreman sa yo pa an plas. Èske sa reponn kesyon an? Wi, wi, dakò, mèsi. Yeah. Enben, Ronald, li lè pou n fini wi, frè m. Aktive mikwofòn ou, Ronald. Ah, ok. Ok, ok. Mèsi, mèsi. So, mèsi anpil, Sorel. This was really, really good. M kwè tout moun nou vreman, you know, sesyon sa te rede yo. Epi, m wè gen anpil karakteristik, m kwè, leadership, nou ka pran nan prezantasyon sa. So, yon dènye kesyon mwen mande w se, Kisa ou t ap rekòmande pou nou, pou moun ki bezwen, ki santi yo bezwen devlope characteristic leadership yo? Kisa m ta rekòmande? Wi. Si ou gen kenn liv, kenn kalite pwogram, kenn kalite bagay ou ta, you know, paske mwen, sa se yon bagay mwen gen yon pil karakteristik lidè nan anpil nan pwen yo ou te pale sou. Gen anpil liv ke m ka rekòmande, men gen youn ki favori mwen. M ap chèche li, epi m ap mete lyen li sou Amazon nan chat la. Ok. Ban m pataje ekran sa avè nou tou. Ok. Ou wè li, Ronald? Yes. Start with why. Ok. Sa se How Great Leaders Inspire Everyone to Take Action. Liv sa, pou mwen, m trete l kòm yon ti bib. Lè m pa si de sa m ap fè, m itilize l pou l raple m agreman yo. Byen ke agreman sa yo, 12 agreman yo pa ladan l, men li ede m e li ka ede tout lidè reponn kesyon ki di, pou ki rezon antrepriz ou a egziste? Start with Why by Simon Sinek. So, Ronald, si w ka pran lyen an, voye l bay tout moun. Ok. Mèsi pou kesyon sa, Ronald. Right. So, mete nan chat la pou tout. Ok. Mèsi. All right. So, last thing, Sorel, what is, kisa ou vle kite tout moun avèk avan nou ale, avan nou fini? Ah, m gen enpresyon w ta pral poze m kesyon sa vre, sa k fè m mete ekran sa, m pataje ekran sa. Ah, ok. Pou ki rezon antrepriz ou a egziste? Antrepriz pa m nan, m di ke l egziste pou yon fanmi ede lòt. Pa gen yon grenn anplwaye ke nou angaje nan antrepriz la, ke kesyon sa a, mwen pa poze tèt mwen li avan ke m fè kontra avèk anplwaye sa a. Antrepriz mwen egziste pou yon fanmi ede lòt. Si yon moun ka pran angajman sa a pou l antre nan antrepriz la, pou sa, m ka aprann li fè djòb la nenpòt jan. Men si yon moun antre nan antrepriz mwen an, li pa ka aliyen l dèyè vizyon sa a, li te mèt yon gwo ekspè, li p ap dire anpil. Li p ap dire anpil tan ditou. So, m ap kite nou avèk kesyon sa a. Se pa yon kesyon ki fasil pou, se yon kesyon ki fasil pou reponn, men an menm tan li difisil pou reponn. Paske lè w reponn li vrèman vre pou pwòp tèt pa w, ou ka menm kriye. Paske repons ke w bay la, li touche w e l kite w emu. Jou ke m te jwenn repons pa m nan, m pa janm bliye jou sa a. M t ap mache avèk madanm mwen, m te envite l pou l antre nan antrepriz la kòm patnè m. Epi l di m, m ka vini wi, men m pa kwè ke w ap dakò avèk kondisyon m yo. M di, enben, di m kondisyon yo. Li di m, si m ap vin nan antrepriz la, fòk ou pwomèt mwen ke nenpòt sa k ap pase, nenpòt sikonstans ke nou fè fas a li, ke n ap toujou kanpe pou antrepriz la egziste pou yon fanmi ede lòt. M te di l wi. An 2014, li te vin travay avè nou. E jiska jounen jodi a, tou sa n fè, tou sa n di, tout desizyon n pran, nou filtre desizyon sa yo atravè repons nou, ke nou di ke antrepriz nou an egziste pou yon fanmi ede yon lòt fanmi. Ronald, se konsa m ap tèmine konvèsasyon an, frè m. Trè byen. Thank you, thank you. Mèsi anpil. Wow. Mèsi, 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 Selza. Mèsi. Thank you, thank you, thank you. Ann nou bat men nou pou Sorel, man. Mèsi anpil. Thank you. Mèsi. Thank you. Bon, alò, mezanmi, m di nou pou nou, nou gen rezon vrèman pou nou bat bravo pou Sorel avèk, men se Ron, se Ronald, se Ronald ki ranje tout bagay sa yo nou wè la jodi a, epi ki fè nou gen bèl prezantasyon sa a. Sorel Ketan se prezidan Chanm Komès Ayisyano-Amerikèn ki Atlanta. Li gen yon long istwa de kolaborasyon avèk nou NAFPEC. Nou kontan ke li aksepte fè premye egzèsis sa a nan kad bèl AFPEC Session. Se yon moun pandan ke l ap viv lòt bò a, men li trè angaje bò nan Ayiti, epi l ap pwomouvwa antreprenè isi an Ayiti. Epi se de tanzantan yo rantre la, se dènyèman ankò Ron te isi, Ron se Ronald ki adwat la la. Epi se ansanm yon jou swa anvan l pati, m di, a, Ron, fò nou mete yon bagay sou pye konsa isi, pou n ka etabli yon pon nan kesyon antreprenerya ant Etazini avèk isi, ant lòt bò dlo avèk isi. Alò, mezanmi, mèsi bokou, Ron, dèske ou fè bagay la rive tout bon. Epi, Sorel, nou kontan ke se ou menm ki jete yon alo la kòm premye eksperyans lan. De tout fason, m konnen w se nèg ki brav, m konnen w pa t ap pè bagay konsa. Mèsi bokou, epi salye madanm nan pou mwen, salye tout lòt zanmi yo ki Atlanta, epi n ap wè trè byento. Trè byento. Chak mwa, m disponib, mwen menm ak Ronald, n ap kolabore pou n mennen lòt moun vini, pou n fè l jan n te di a. Mèsi bokou. Mèsi Sorel, mèsi Ron. Mèsi Henry, mèsi. Thank you, Henry. Thank you, everybody. À la prochaine. Elsa. Okay. Ciao. Sally. Merci, bye bye. Merci beaucoup. Bye, bye, bye. Merci beaucoup, merci. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Merci. Bye. Bye, everybody. Mèsi anpil. Thank you. Thank you. Bye, Ron. Bòn nwit. Thank you. Bonne nuit. Merci. Bonne nuit. Bonne nuit.